Konbyen kòb ke Yvenson Thelus ou Jeff 3 Rois fè sou YouTube, se sa nou pral pale nan videyo sa. Nan videyo sa, mwen pote yon lòt fason ke nou fè, nou pral di w, nou pral kalkile konbyen kòb li fè pa jou. Apre sa, nou pral kalkile konbyen kòb li gentan fè nan tout tan li gen sou YouTube apati de pwòp chanèl li a. Nou pa kalkile konbyen kòb yo peye l pou sponsor non, men an total konbyen kòb yo peye l pa sou YouTube li a sèlman, sou AdSense oubyen ad revenu ke li fè sou chanèl li a. Enben, san anpil pale anpil, ann antre nan videyo a. Pou nou konnen konbyen kòb ke Jeff 3 Rois Yvenson Thelus fè sou YouTube, jodi a mwen pral fè l yon ti pe diferan. Mwen pral kalkile konbyen kòb li fè pa jou. Apre sa, nou pral chache konbyen kòb ke li fè an total sou chanèl YouTube li a. Enben, pou nou kòmanse, nou prale sou chanèl li a. Yvenson, Jeff 3 Rois. E nou wè donk pa la, li gen yon total de 280 videyo. Nou prale sou chèn li an. Lè nou rive sou chèn li an, mwen itilize yon aplikasyon ki rele TubeBuddy ki di w konbyen views li fè pa jou. Enben, Jeff 3 Rois fè on average de 41 000 views pa jou, 41, 42, 45, 66. E nou ka wè 90, chak kou li moute yon videyo, views yo moute byen wo, 80, 60. Enben, nou ka di ant 40 a 60 000 views, li gen yon average on 50 000 views pa jou. Enben, nou konnen kounye a konbyen views li fè pa jou. Nou konnen ke li fè 50 000 views pa jou. Kounye a nou pral chache konnen konbyen yo peye pa 1000 views. Paske e pa tout YouTuber ki gen menm CPM nan, se pa tout moun yo peye menm pri pou 1000 views. Konbyen kòb yo peye Yvenson Tube pa 1000 views. Kounye a nou pral nan lòt aplikasyon ki rele, yon lòt paj ki rele Social Blade. Li pral ba nou yon plis ti enfòmasyon de CPM e Yvenson Thelus. Nou ka wè ke yo bay yon jou ki se 6 mas la, li fè yon total de 75 000 views. Epi yo di li fè yon estimasyon de antre 19 a 300 dola. Enben, nou deja konnen ke depi se Ayisyen k ap fè videyo yo, YouTube pa ba w pil CPM pou li. E nou konnen ke plis moun ki gade videyo sketch sou YouTube, se pa preske Ayiti yo soti. Sa vle di, majorite moun ki gad sketch yo, se moun ki nan dyaspora, moun ki Etazini, moun ki Chili yo, moun ki Sendomeng. Sa vle di, Yvenson Thelus ka genyen yon CPM antre 4 dola a 6 dola pou 1000 views. Antre 4 dola a 6 dola pou 1000 views. Enben, kòm nou di kounye a la ke n ap mete lan minimòm nan ke yo peye Yvenson Thelus 4 dola pou 1000 views. Kounye a nou pral chache, nou prale fè Nou prale fè, nou pral fè kalkilasyon an, nou pral kalkile 50 000 views pa, li fè 50 000 views, epi nou miltipliye l pa 4. Epi nou divize antre 1000. Sa fè ke Yvenson Thelus fè yon apwoksimite de 200 dola pa jou, antre 200 a 400 dola pa jou. Men se sa ke Yvenson Thelus fè pa jou, antre yon pwoksimite de 200 dola. pa jou. E pou kounye a nou pral chache konbyen kòb ke Yves Saintelus fè pou tout ane ke li menm li genyen sou YouTube. Nou prale nan plis enfòmasyon. Enben, nan plis enfòmasyon an, nou ka wè ke Yves Saintelus fè yon total de 67 538 128 views. Kounye a nou pral kalkile, nou pral kalkile sa. M deja di nou ke YouTube se pa tout views yo ke yo monetize. Kòm Yves Saintelus ke majorite views li yo soti nan dyaspora, nou pa ka mete l ke se 30% sèlman ki monetize. Lè tout views soti Etazini, nan dyaspora, ou ka soti de 40 a 60% ki monetize. Enben, pou nou konnen ki valè ki monetize a, nou pral chache 50% nan tout views li yo ki monetize. Konbyen views li genyen? 60 milyon, 67 milyon, 67 milyon. Nou mete sa la, nou va retire vigil yo. Pou nou konnen Enben, nan tout 67 milyon, se yon apwoksimite de 33 milyon ki monetize deja. Lè nou kopye sa la, kounye a la nou prale fè konbyen kòb ke li menm li gentan fè an total sou YouTube. Nou prale fè sa, nou miltipliye pa 4. Epi nou divize l pa 1000. Fè ke Yvenson Thelus fè yon total de 135 000 dola an total sou chanèl YouTube li a. Sa k fè ke yo peye l tout kòb sa yo, se ke tip de kontni ke li fè a, tip de videyo ke li fè a, se sketch. Kòm plis views li yo pa soti prèske an Ayiti, yo soti Etazini, se sa pou sa yo peye l plis kòb. Epi, m ape ankouraje tout moun ki gen yon rèv. Men pa yon rèv pou vin yon YouTuber non, men si w gen yon rèv, kòmsi ou gen yon rèv pou vin yon mizisyen, ou pa konn sa pou fè, jis pran telefòn ou, anrejistre w epi mete w sou YouTube. Se pa gen anyen ki kanpe, ou pa bezwen fè yon bagay ki pafè, bagay pa, pèfeksyon an vini aprè ke ou menm ou travay, ou kòmanse met plizyè videyo online. Men pa chita ap tann moun pou di w sa pou fè, jis kòmanse. Platfòm sa yo, yo la, yo gratwit toujou. M tande gon nouvèl kote yo pral kòmanse touche nan men moun k ap fè videyo yo. Men pandan kounya li gratis la, kouri, kouri degaje nou, fè videyo, mete, e toujou gen moun k ap renmen sa w ap fè a. E pa, petèt se pa moun ki renmen Yvenson Thelus ki pral renmen w. Se pa moun ki renmen chanèl pa m nan ki pral renmen sa w ap fè a. Men pou chak bagay ki fèt sou YouTube, ki fèt sou platfòm rezo sosyo yo, ap gen yon moun espesifikman k ap renmen sa w ap fè a. Sa vle di, pa kanpe, travay, moutre mond lan sa w konn fè. Fè bagay ki inik, pa kopye chanèl moun, pa desann videyo moun, fè zafè pa w. Tout moun kounye a la gon telefòn, tout moun kounye a la ka fè videyo, tout moun ka anrejistre vwa yo. Mete talan w an aksyon epi w ap jwenn moun k ap renmen w. Mèsi. Pa bliye like videyo a, abone w e a la pwochèn.